Pou sa la, nèg bezwen sesi sela, nèg di yo p ap ouvè pou nèg, nou pral wè sa k pral pase. Nan la nuit du compas, nan la nuit du compas, n ap gen 4 fòmasyon mizikal, n ap gen Klass, n ap genyen Zenglen, n ap genyen Ekip, epi n ap genyen Djapot. Bon, kounye an, lè yon nèg di konsa ke kounye an Klass deside, Klass gen dwa deside se li k pou jwe an dènye, e pa Klass ki deside sa. Se 2 enstitisyon k ap fè show a ki deside ke se Klass ki pou fèmen. M tou voye di nou sa depi anlè, pou n sispann avèk bagay sa a. So pwoblèm nan se pa la li ye. O wi, Klass pa gen bagay nèf, e li bezwen fèmen, sesi, sela. Diskisyon an tou kanpe la. Mwen di nou ke se Savoir Faire Entertainment avèk Haitian Beats ki deside ke se Klass k ap fèmen. Kounye an, nan 2 djaz ki di ke yo p ap ouvè pou lòt yo, pa egzanp, Djapot, daprè enfòmasyon ki vin jwenn nou, nou bay sa deja. Djapot di ke l p ap ouvè pou Ekip. Sa vle di ke li p ap jwe an premye. On dirè n gen enfòmasyon ke Ekip di l p ap ouvè tou, non? Se yo k konnen. François Wilson, kòman w ye? Jimmy Pierre, Jimmy Pierre di, e pwogram Klass li ye, wi. Yes. M pa konn si e pwogram Klass li ye, m pa konn si e pa pwogram Klass li ye, men ce qui est sûr et certain, c'est que tous les deux enstitisyon k ap fè event sa a, yo deside ke se Klass k ap fèmen, se klè. Fini. Sa vle di, pa gen diskisyon sou sa, nou fini. Kounye a, bagay la pral rete antre 2 djaz, yonn di ke yo p ap ouvè pou lòt. Djapot di ke l p ap ouvè pou Ekip. Aparamman, m tande ke Ekip di ke l p ap ouvè pou Djapot tou. Alò, dezyèm bagay la, m oblije di aparamman, paske c'est ce que j'ai entendu dire. Men, pou premyè enfòmasyon que je vous ai donnée an, premyè enfòmasyon sa a, se boul nan tou. Djapot di ke li p ap ouvè pou Ekip. M gen enpresyon tèt nèg yo fin pati, man. Wi, Jean Carry Joseph, yon bèl bagay ke w di la. Jean Carry Joseph di, m te kwè djaz yo se travay yo pral travay. M pa konprann anyen nan bagay sa non mwen menm. M pa konprann anyen nan bagay sa non. Gon yon bekè la ki se fanatik Disip, ou pa konn sa l vin chèche nan diskisyon moun yo, ki rele Jedi Disip, se Zenglen ki pou fèmen fèt la, ki Klass sa. Enben, si se ou k met lajan w deyò, al fè Zenglen fèmen li. Si se ou k met lajan deyò ki fè tout djaz sa yo, 4 djaz sa yo ap fèt. Si se ou k lwe Amazura, si se ou k sesi, si se ou k sela, vin fè Zenglen fèmen l. Nou toujou ap foure bouch nou nan bagay ki pa gade nou. Poukisa w pa al mande Gazzman pou l met tèt li sou zepòl li pou l fè yon bagay serye avèk djaz ou a? Bekè. Men Petyèl Datus wi, on lòt, on lòt, on lòt, on lòt disip k ap soufri ankò. Ooh, pwoblèm vin fè nèg sa yo fin mande anraje dèyè lòt djaz yo. Se pa ni Klass, ni sesi, ni di, ni Zenglen, ni Djapot, ni Ekip ki mete w nan pwoblèm, Jedi Disip. Se Gazzman ki mete w nan pwoblèm. Se Zenglen ki pou fèmen. Ou pa vin fè Zenglen fèmen? Kòm se lajan w ki te envesti. Petyèl ap mouri la podyab. Petyèl ap mouri, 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 mouri. Fini. Pa mete m nan afè mouche. Petyèl Datus di pa mete m nan afè mouche sa. Èske nou wè sa Gazzy fè mesye? Èske nou wè travay Gazzy mesye? Oh my God! Pétiel Datus, on ti eleman ki Kanada, ki byen janti, toujou janti, wi. Mwen, misye vin trè, trè vyolan sè jousi. Pa mete m nan afè misye, mouche sa. Misye, èske nou wè kòman fanatik Disip ap trete Gazzman, ap trete Gazzman de mouche sa? Èske nou wè travay Gazzy? Tout sa se pwoblèm ke Gazzy ap bay nèg yo. Pa mete m nan afè mouche sa. Kwense Kelly wi lotrejou mesye. Ah, pa lotrejou, yè. Deko avèk Yvonald wi, nèg sa yo toujou sou batay sou fowòm nan, men nèg yo reyisi kwense Kelly. Kelly pa konn sa pou l fè. Yo di, ah, dlo sot anvayi w nan tan pa, pito w pe bouch ou. Dlo anvayi T-Vice. Men, mesye, wè, n ap fè, nou kòmanse enfliyanse mwen. Tip de vokabilè sa yo, m pa vle itilize yo. Kesyon de pisin, de dlo anvayi, sesi, sela, bagay sa yo. M pa vle, Top Groove pa vle itilize ekspresyon sa yo. Men Jean Michel Cicibon ap mande m, èske Gazzy konsyan de soufrans fan li yo? Men, Jean Michel Cicibon, m konn se bon, m konn se bon patnè Gazzy ou ye. Poukisa w pa fè yon jan pou djaz la? Cicibon, poukisa w pa rele Gazzman? Se bon, e afè Gazzman se afè pa w. Ou pa ka poze m kesyon. Ou gen kontak dirèk avèk Gazzy. Ou gen kontak dirèk avèk Gazzy. M pa wè pou ki rezon w ap poze m kesyon an la. Cicibon. Fè yon bagay pou fanatik yo. Ou wè kòman fanatik yo ap soufri. Sa k fè sa? Paske lè Disip te fèk soti, tout pwomotè te anvayi Disip. Yo te bezwen bouk Disip. Ou pa gen pwodui nan men w, ou pa gen anyen nan men w. Si w gen bagay nan men w, epi w gen estrateji, bagay la estrateji li ye. T-Vice nou wè k kanpe la a, se yon djaz ki ta sipoze etenn deja. Se estrateji. Strateji, mon vieux. Ou pa gen strateji, lè w mete yon bagay deyò, ou expect le seul fait que le type, il s'appelle Gazzy, c'est un gros superstar, un gros mégastar, et puis il s'imagine, par exemple, que les gens vont prendre le produit et puis pwomote l pou li konsa. Non, bagay yo pa fèt konsa ankò. Les choses ont changé. Fòk nou wè lè bagay ap chanje pou nou menm nou chanje avè yo tou. Fòk nou chanje de comportement, d'attitude lè bagay yo ap chanje. So kesyon de bare w la, se pawòl anpil. Kesyon de bòykote w la, se pawòl anpil paske imedyatman w gen yon pwodui deyò ki gen fòs. Mezanmi, gon djaz ki rele Zafèm. Ou panse ke Zafèm pa jwenn bòykotaj? Se yonn nan djaz ki jwenn plis bòykotaj wi ki te ka genyen. Zafèm. Fòs pwodui a fè l pase. Fòs pwodui a fè l kraze baryè. Klass se yonn nan djaz ki sipè bòykote tou wi. Fòs pwodui a fè ke l janbe baryè. Yo ta eseye, y ap eseye bagay li, y ap eseye bòykote, men bòykotaj la pa ka pase. Paske yo nan moman yo. T-Vice tou. Bon, pou T-Vice la, m p ap di se fòs pwodui a. T-Vice se yon djaz depi toujou ki repoze l sou marketing, estrateji. An nou di estrateji. Èske m ka di estrateji de marketing? Pakèt Kiben yo ye, yo p ap depanse 5 kòb non yo menm. Oubyen y ap depanse l yon lòt fason. Pakèt Kiben menm jan avèk Ti Kelly, wi. Ou wè Ti Kelly vle achte on valiz pou on mennaj ke l gen sou fowòm nan. Sa fè 3 zan, wi. Li pa janm achte valiz la non. Ti Kelly se pa nèg k ap depanse on santim non. Tout djaz ke y ap bòykote yo, se fòs pwodui yo genyen, se estrateji. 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 Ki estrateji ke Gazzy mete an plas pou yo pa kwense l nan mi jan y ap kwense l nan la a? Peter bon macho, m ka fè yon ti rele w pou n fè yon ti pale? Fè m konnen. Oubyen, ou konn nimewo Top Groove la, rele Top Groove kounye an pou n fè yon ti pale la rapid live. Paske m wè w ap di konsa ke pratike sa ou preche, tande EJ. So, Peter bon macho. Nimewo Top Groove la se 39 17 98 17. Rele m kounye an pou n fè yon ti pale rapid rapid. M p ap menm nan kesyon de, what you call, comment on appelle ça encore? Voye w ale, bloke w. An nou fè yon ti pale pito. An nou fè yon ti pale. M kwè nan pale, m kwè nan pale, m kwè nan echanj, m kwè nan sa. Paske ou konn yon bagay ke m pa konnen. Rele m kounye an, rele m kounye an. 39 17 98 17. Rele m kounye an, pa rele m aprè show paske ou p ap jwenn mwen. M klè sou sa. Paske nimewo sa a se pou show a li ye, pou Top Groove, pandan ke Top Groove ap fèt. Moun pa jwenn mwen apre Top Groove fini a 1 è a, ou pa jwenn mwen sou nimewo sa ankò. Li pa fasil konsa. So rele m kounye an pou n fè yon ti pale rapid rapid. Paske ou gen yon bagay, ou gen bagay ou anvi fè m konnen. Ou gen de enfòmasyon ke m pa konnen de menm pwòp tèt mwen. Yeah. Kote li, hein? E, kote li? E, bon macho, whatever. Kòman m rele, kòman m rele ankò? Let me check it. M poko wè l non. Peter bon macho. Rele m, rele m, rele m, rele m. Rapid, rapid. Wi. Ti jèn, Alain Belfort. Peter bon macho, men boul ou, jwe, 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 jwe. Men boul ou. 39 17 98 98 17. Rele m kounye an, rapid, rapid pou n fè yon ti pale. Live. Ou konn yon bagay ke m pa konnen. Kanpe dwat, wi. Kanpe dwat, paske se nou menm ki toujou ap di tenten sou social media. Kanpe dwat. Rele m pou nou fè yon ti pale. San lang de bwa, san di de mo obsèn, san di de bagay endesan. Rele m pou nou fè yon ti pale rapid. Se nou sou 3 chèn televizyon la. Rele m rapid, brother. Nou pa kap kite blan nan televizyon an, man. Ah. M pa wè l, non. Kote li? Kanye West. Se yon mizik ki titre konsa, pratike sa w preche. I don't know, man. Ay, sa w panse, Tiny West? M pa kwè, kòman l rele ankò? Whatever, bon macho. M pa kwè l bò kote w, non. L ap ba w eksplikasyon. Omwen l ta ban m eksplikasyon la. A pa tout moun ap di m se yon mizik, nan tit mizik Disip yo. Bon, m pa konnen. Lè w di konsa ke pratike sa w preche tande EJ, mwen menm se pa yon tit mizik li ye pou mwen, se avè m w ap pale. So, rele m pou n fè yon ti pale. E sa l ye? Kijan l te ye? Nou gen agiman. Vin nou fè yon ti batay dide. Depi n gen agiman, vin nou fè yon ti batay dide rapid. An mwen. Yon ti batay dide rapid, rapid. Ann fè yon ti batay dide rapid, rapid. Ah, li vle pale de mizik Disip. M pa kwè non. M pa kwè de mizik Disip li vle pale non. M pa kwè. Deko! Jazz w ap fè koze, papa. Ah, nou pa ka vin pale a Deko la, ni Deko, ni Yves Ronald. Jazz nèg yo ap fè koze an Ayiti nan moman. Sèl Ti Grenn Sab ki gon ti pwoblèm, m pa konn ki pwoblèm li gen. Petèt ke l pa dòmi. Ou wè m toujou ap chèche ekskiz pou Ti Grenn Sab. Maestro Poutine! Nou toujou ap chèche de ti ekskiz pou Ti Grenn Sab. E li petèt pa dòmi, li fatige podyab. M pa ka di ke l nan bwè twòp tafya oubyen whatever sa li ye.